Bonjou, kòman ou rele? Non pa m se Blanfort Billy, connu sous le nom de Blanc. 28 janvye, te gen yon mès pou elèv tèminal yo. E selon ou menm, kisa ki filozofi pou ou? E selon mwen menm, e chak moun gen filozofi pa yo. Filozofi a se yon bagay ki gran, li kay tout moun. Epi 28 janvye a, se yon mès, Sen Toma d'Aken, misye se patwon de la filozofi. E 28 janvye a, se jou sa a Sen Toma d'Aken te fèt li menm. Se sa k fè yo pran dat sa a e kòm patwon filozofi, e dat sa a li te fèt, yo pran dat sa a yo menm pou yo jere filozòf yo yon fason, pou yo fè yo santi e ke yo nan yon gete nan jou sa a, ki se 28 janvye. Sen Toma d'Aken se patwon filozofi a, alò se yon bagay ki gran, se yon bagay ki gran, but nou jis elabore. Ok, mèsi. Èske w panse, selon ou menm, si yon moun otomatikman li fini etid klasik li, sa fè de li yon filozòf? Non. Non. Ou ka elabore? E gon bagay ki di konsa, ou ka fè filo, men ou pa filozòf. Ok. Paske kisa ki yon filozòf? E filozòf la, se ale pi lwen odela. Sa vle di, yon filozòf, ide li dwe gran, ide li dwe laj. Paske yon nèg ka fè filo, ou pa filozòf. Li pral mande yon pakèt bagay pou filozòf e kapab de pwodui, kapab mete ide yo sou papye, tout sa yo fè pati de filozòf la. Pa sèlman fete fèt filozòf, epi soti lan premye ane rive lan filo, epi w al konpoze w pase. Non, se pa filozòf la sa. Filozòf la dwe toujou ap chèche laverite, menm si l pa ka twouve l. Ya, ok. Sa vle di ou di ke yon filozòf, li ale odela epi li a la quête de la vérité. Alèz, menm si l pa ka twouve laverite a. Ya, egzakteman. E anfèt, nou te kontan gen entèvyou sa avè w e nou swete w bòn chans. Mèsi.